Li nonmen Ariel apre dat la. Epi vwala ke Ariel, malgre prezidan an mouri, Ariel rive kanmenm premye minis. E se pa menm enstitisyon nasyonal yo ki mete Ariel. Se yon tweet. Un tweet aurait bien pu aussi faciliter mon entrée au Palais National. Oh! E se sa ke m mande jounen jodi a. Qu'il y a lieu aujourd'hui ke pa gen pèsonn moun ki bat lestomak yo, piga mesye dam penn nan yo bat lestomak yo pou di, a nous mêmes seuls, on peut imposer et Joseph Lambert comme président et X comme Premier ministre. Fòk gwoup sosyete sivil la tou. Donk, èske la se yon apèl w ap fè a Stephen? Fòk gwoup sosyete sivil la tou pa kwè ke li menm sèl kapab rete la pou l di, bon vwala, nou pral angaje pwosè. Ou pral fè menm bagay ki, e menm bagay la riske rive. E m ap di w, le Sénat comme institution légitime, constitutionnelle, menm anpite de tout sa l te ye a, men l rete kanmenm yon sètèn léjitimite. Adopter une résolution à la majorité pour désigner un ses pairs pour combler le vide. San pase. A dat, li pa ka aplike. Penn nan ranfòse l, sipeye l. Ankò nou la. E pa rezolisyon an non an, ni pwotokòl dantant lan ki mete Ariel, ki fasilite sa m te ka rele enstalasyon Ariel. E jodi a ankò, lasosyete sivil, fòk m di ou, yo fè yon travay ekselan. Ekselan, ekstrawòdinè. Avèk, yo pran le tan, yo konsilte moun, yo pale a moun, yo bagay konsa, eksetera. Avèk mwen menm ki gen de rezèv ladan, men de rezèv minè. M pa ka antre nan kenn pwosedi ke m konsidere ke pwosedi la, que les dés sont pipés à la base. Les mécanismes de choix oubyen de désignation menm, m gon pwoblèm avè l. Èske sa vle di, on va en venir. Èske sa vle di, prezidan du Sénat de la République, hein? Èske sa vle di pa gen, wè, èske sa vle di pa gen. Non, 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 pas uniquement du Sénat de la République. Je suis un président désigné par le Sénat aussi. Wi. Alò, passons, se pou blage. Wi. Sa m vle di. Gary sezi. Non, non, sa m vle di, non, trè serye nan sa m ap fè. Wè, wè. Sa m vle di, èske si nan dokiman Steven gen la, yo prevwa yon mekanis pou yo mete yon prezidan, si yo pa mete w ladan l, yo p ap ka rive atenn objektif yo? Èske se sa w vle di la? Pa vrèman. Youn nan premye bagay pou m di w, se ke m pa gon obsesyon demezire pou ke inévitablement on ait un Joseph Lambert président provisoire. Se pa sa ki avè kòm pèsepsyon dè le départ, hein. Paske te tèlman, lè bagay la fèk fèt, anpil moun ap poze yo kesyon, yo pa t rekonèt Joseph Lambert a, paske yo di, kèt, poukisa animal sa ke nou konnen an, li itilize tèt li konsa? Si pèsepsyon an sòti jodi a, l ap gen kontan, men byen avan. Pèmèt ke m rete w, Gary. Vas-y. Konbyen eli k gen nan peyi a jodi a? Gen 10 sou plis de 6000. Èske m lejitim? Pèsonn moun pa ka nye lejitimite m. E m gon lejitimite apati don eleksyon ke m ale o sifraj inivèsèl dirèk, le peuple m'a voté. M desann nan Sena a. L'ensemble des sénateurs de la République au niveau national m'a voté aussi comme président du Sénat. Et ce qui reste du Sénat, au niveau national, m'a voté aussi comme président provisoire. Appuyé par une frange importante de la classe politique et de la société civile. Cela voudrait dire que, jis o moman n ap pale a la, je peux être perçu comme la personnalité la plus apte ou la plus appropriée si on veut rester dans un cadre institutionnel, se pèsonalite ki pi apwopriye a deveni prezidan de la République. Ouais, réponn a la kesyon. La kesyon. M ap di non.